Nan lavi, gen sezon kote ke tout bagay sanble pèdi. Tout espwa sanble fini. Ou priye, ou jene, ou lamante, men pa gen repons. Tout sa ou fè, ou wè bagay yo vin pi mal. Pa gen direksyon ki klè devan w. Pa gen soulajman. W ap poze tèt ou kesyon san rete, Poukisa, Bondye, ou kite m nan enpas sa a? Poukisa m twouve m nan dezè sa a? Jodi a, Byeneme, Bib la montre nou, dezè a se pa kote Bondye abandone nou, men se kote li fòme nou. Yon dezè, se yon kote ki sèk. Se yon kote ki pa gen dlo. Yon kote pa gen manje. Pa gen pwoteksyon. Yon kote pa gen lonbraj, pa gen oken pyebwa. Yon kote ou pou kont ou. Nan lavi jodi a, dezè pa w la, li kapab se yon chomaj. Li kapab se pwoblèm finans. Li kapab se pwoblèm imigrasyon. Li kapab se pwoblèm maladi. Li kapab pwoblèm solitid. Ou dimwens, Bondye fè silans total. An gwo, dezè se sezon kote tout sipò imen disparèt. Kite m li pou ou nan Detewonòm 8, le vèsè 2, kisa pawòl Bondye di nou. Nan Detewonòm 8, le vèsè 2, pawòl Bondye di ke, Sonje tout chemen Senyè a, Bondye nou an, te fè nou pran nan dezè a pandan 40 an, pou l te ka kraze lògèy nou, pou l te ka sonde nou, pou l te ka konnen sa ki nan kè nou, si tout bon vre nou te sòti pou kenbe kòmandman l yo. Ebyen, se istwa de pèp Izrayèl. Pèp Izrayèl te twouve li nan yon dezè. Dezè pa pèp Izrayèl la se te esklavaj, kote ke pèp Izrayèl la te anba men Farawon. E pèp Izrayèl la te pase yon peryòd de 400 zan an esklavaj. E Bondye ta pral itilize e Moyiz kòm liberatè pou te libere pèp sa anba men Farawon an Ejip. Ebyen, aprè tout pakou ke Bondye te fè ak pèp sa a nan dezè a pandan 40 an, Bondye t ap raple pèp la wout sa yo, pakou yo, pou l fè yo konnen ke Moun pa viv sèlman avèk pen. Pou l fè yo konnen ke ke dezè a, li te la pou l aprann yo yon leson e l te vle raple yo leson sa a. Èske yo konprann li? Dèfwa, byeneme, Bondye mennen nou nan yon dezè pou l kapab teste kè nou, pou l sonde kè nou. Selon Detewonòm 8, le vèsè 2. Ebyen, frè m avèk sè m, dezè a li menm li revele lafwa reyèl ou nan Bondye. Li revele motivasyon ou. Si ou renmen Bondye pou sa Bondye ka ba ou oubyen ou renmen Bondye pou sa Bondye ye pou ou. Lè tout bagay ale byen, fò souvan tout moun di yo yo gen lafwa. Mwen kwè nan Bondye, mwen fè Bondye konfyans. Men, se lè w twouve w nan yon enpas difisil, se lè w twouve w nan yon dezè, ebyen w pral konnen vrèman vre èske ou fè Bondye konfyans. Dezè a, byeneme, li la pou l fòme karaktè w. Li la pou l aprann ou. Nan Jak premye le vèsè 2 a 4, pawòl Bondye di nou ke. Frè m, frè m yo, se pou nou santi nou kontan anpil lè nou wè nou tonbe anba nenpòt kalite eprèv. Paske nou konnen byen, lè konfyans nou gen nan Bondye a tonbe anba eprèv, sa ban nou pasyans. Men fòk pasyans sa a fin fè travay li nèt pou nou kapab bon nèt sou tout pwen, byen devlope, san nou pa manke anyen. Ebyen, frè m avèk sè m, nan dezè a, w ap aprann gen pasyans. W ap aprann gen imilite. W ap aprann gen obeyisans. E dezè a, l ap ba w plis matirite. Gen kote Bondye pral avè w, byeneme, li pèmèt ke w tonbe nan yon sitiyasyon difisil. Dèfwa, se pou l kraze lògèy ki nan nou menm nan. Dèfwa nou twò wo devan Bondye, men Bondye bezwen desann nou. Ebyen dezè a li menm, li la pou l fòme imilite w. Lese m di w frè m, Bondye plis enterese nan sa w ap vin ye, nan moun ke w ap vin ye, pase pou l enterese nan sa w ap resevwa nan men l. Bondye plis enterese nan fòme w pou moun ke w ap vin ye demen an, pou moun ke l vle w vin ye demen an. Dezè a la, byeneme, pou l aprann nou depann de Bondye. Nou li ke nan Detewonòm 8, le vèsè 3, pawòl Bondye a pa kote ke Moyiz ap di pèp la, lòm pa viv sèlman avèk pen, men ou viv, ou dwe depann de Bondye. Ou dwe viv ak pawòl Bondye. Lè pèp Izrayèl te nan dezè a, pa t gen bank nan dezè a. Yo pa t gen yon plan B ke avanse, ke fè Bondye konfyans, mache. Dezè a frè m avèk sè m, li la pou l fasone w. Menm jan yon lò bezwen dife pou l vin bèl, ebyen antanke kretyen frè m avèk sè m, ou pa ka pran yon lòt etap si ke ou pa desann ou devan Bondye. Gen kote Bondye prale avèk ou, ou p ap ka ale avèk ògèy sa a ke w genyen an. Ebyen dezè a li la pou l fòme w. Dezè a li la pou l konstwi w. Defwa nou konn rive nan yon sitiyasyon kote ke nou gen yon moun ke nou konte sou li. Moun sa, se li ki tout nou. Se li ki pwen de sekou nou. Moun sa se li ki A a Z nou. Gen de fwa nou bliye si Bondye egziste. Men tout glwa ki vini a Bondye se nou bay moun sa. Ebyen kisa Bondye konn pèmèt de fwa briskeman Bondye retire moun sa ke ou te konte sou li plis la. Ebyen pou aprann konte sou Bondye. Defwa Bondye pèmèt yon maladi pran moun sa. Swa moun sa ka disparèt, l ale ou pap wè l ankò. Ou di mwens moun sa abandone w san w pa fè l anyen. Li bloke w, li pa pran apèl ou. Ou pa tande l. Men Bondye kite sa rive dèfwa pou aprann konnen ke se li menm ki gen kontwòl lavi w, pou aprann depann de li menm pou pa depann de lòm. Dezè a li la pou prepare nou pou pwochen nivo a, pwochen etap la. Jan ke m sot di w byeneme, gen kote Bondye ap pral avè w, li mande anpil preparasyon. Gen bagay ke w pral jwi demen si Dye ve, gen fason ke Bondye pral sòti avè w, li mande preparasyon. Gen wout fòk ou pase. Gen kote Bondye prale avèk ou, gen delivrans Bondye pral fè pou ou. Gen bagay ke Bondye rezève pou ou nan lòt etap la. Li mande fòk moun imilye ou, li mande fòk moun souflete ou, li mande fòk wap lamante, li mande pou kole plis, pou kole sere sou Bondye. Wi, li mande anpil sakrifis. Nou konnen istwa de Joseph. Joseph te trayi pa frè l yo. Yo vann Joseph. Avan yo vann li, yo lage l nan yon tou. E mesye yo t ap reflechi. Kisa pou yo fè paske yo pa ka kite l nan tou a. Ebyen, yo te vini avèk yon ide pou yo vann li. Ebyen, yo vann Jozèf. Jozèf fè tout pakou sa a. Lè Jozèf rive ann Ejip, Jozèf pran prizon. Madan Farawon akize Jozèf. Jozèf ale nan prizon. Sa pa t fè sans pou Jozèf. Frè w trayi w, yo jete w nan pi, yo maltrete w, yo pa vle wè w, yo vann ou a dè zenkoni. E w pa konnen ki bò enkoni sa yo prale avèk ou. Enkoni yo pran w, yo vann ou nan yon tè etranjè. Ou pa konnen ki sa k ap al fèt. Ou pa rekonèt pèsòn nan tè etranje sa a. Ou pa gen yon moun ke w ka rele, ou pa gen pèsòn. Ebyen, Jozèf te gen Bondye. Ebyen, tout wout sa yo, tout pakou sa yo, se dezè sa a, li te reprezante yon dezè devan Jozèf. Ebyen, dezè sa a, se li menm ki ta pral mennen Jozèf vini premye minis. Plita, Jozèf ta pral youn nan moun ki gen plis valè ann Ejip. Men pou Jozèf te rive premye minis, pou Jozèf te rive nan pozisyon sa, fòk preparasyon sa a li te fèt. Fòk Jozèf te prepare, paske Jozèf pa t ap kapab jere wòl premye minis lan san ke l pa t pase atravè dife sa a. Byeneme, m ap di w sa, pa gen glwa san dezè. Pa gen Kanaran san dezè. Nou genyen David, yon lòt egzanp. Dezè pa David la, se te abandon. David te abandone pa pwòp fanmi li, sè l, frè l, papa l, manman l. Yo te rejte David. David pa t sou moun. Reyinyon t ap fèt san David. Dine san David. Soupe san David. Desizyon pran nan fanmiy lan san David. Byeneme mete w nan plas sa. Imajine ou menm ki nan plas David. Ki ap veki, ki ap viv yon moman difisil konsa. Ou te ka mande lanmò pou tèt ou. Ebyen moun ki te zanmi David, moun ke David te gen kòm rekonfò apre Bondye nan syèl la se te mouton yo. Ebyen se la David te ye nan raje a. Li t ap gade mouton, li t ap jwe mizik. Bagay la pa t fasil pou David. David fè dè e dè zane, dè jou, semèn, mwa. Li pa wè frè l avèk sè l, manman l, papa l anfas. Se pa t yon moman ki te fasil pou David. Byeneme, m vle di w ke kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa dezè ke w twouve w ladan l, li mèt se te pwoblèm imigrasyon an, sa ke m vle w mete nan tèt ou, Bondye pa bliye w nan sitiyasyon sa ke w ye a. Byeneme, kèlkeswa kote w twouve w, Bondye wè w, Bondye gen kontwòl ou, Bondye gen zye l sou ou, frè m avèk sè m. Bondye te wè David dèyè mouton an. Bondye t ap suiv konpòtman David dèyè mouton an. Ebyen, David te soti kòm gadò mouton. Li te soti nan santi fèy la. Li te soti nan sant raje a pou l te vini wa ann Izrayèl. Ebyen, frè m avèk sè m, gen konpòteman ke w bezwen genyen nan dezè a. Gen konpòteman ke w bezwen genyen. Pou pa rann enpas la difisil. Dèfwa nou twouve nou nan yon dezè, men nou rann pakou a difisil paske konpòteman ke nou genyen yo, atitid ke nou genyen yo, yo pa pozitif. Ebyen gen konpòteman, moman dezè a, li mande de konpòteman ki trè pozitif. Nan dezè a, lòske ou twouve ou nan enpas difisil la, Pa plenyen frè m avèk sè m, men priye, priye plis, lamante, fè Bondye konfyans. Nan Filipyen 4, le vèsè 6, pawòl Bondye di nou ke pa bay kò nou traka pou anyen, men nan tout sikonstans, mande Bondye tout sa nou bezwen nan lapriyè. Toujou sonje di l mèsi lè n ap lapriyè. Wi, mande Bondye nan kèlkeswa sa ke nou twouve nou, mande Bondye tout sa ke nou gen bezwen. Fè konfyans, fè Bondye konfyans. Depann de Bondye, lage w de Bondye. Pa kite dezè a chanje lafwa w. Lè w nan dezè a, ou bezwen gen yon atitid kote ke pou fè Bondye konfyans plis. Se la pou konfyans ou nan Bondye ogmante. Se la pou lafwa ou nan Bondye ogmante. Men se pa lè pou febli nan dezè a. Ou pa ka gen yon konpòteman negatif nan dezè a. Men ou dwe gen yon konpòteman pozitif. Nan 2 Korentyen 5, le vèsè 7, pawòl Bondye di nou ke si n ap mache, se pa paske nou wè tout bagay klè devan nou, men se paske nou gen konfyans nan Kris la. Dèfwa n ap mache, n ap soufri, n ap lamante, n ap jemi. Bagay yo pa fè sans devan nou. Men pawòl Bondye di nou ke se pa paske nou wè klè, se pa paske bagay yo oke, men se paske nou fè Bondye konfyans. Byeneme, lòske w fè Bondye konfyans, tout bagay ap mache byen pou ou. Lòske w mete lafwa w nan Bondye tout bon, lòske w mete tout kè w nan Bondye, an verite m ap di w frè m avèk sè m, ou p ap ka fè tout tan w nan dezè a. Paske dezè a gen limit. Dezè a pa destinasyon final la. Fè Bondye konfyans menm lè w pa konprann. Lè w nan dezè a, aprann fè Bondye konfyans menm lè bagay yo difisil. Menm lè w pa konprann sa k ap fèt la. Menm lè sa k ap pase a pa fè sans pou ou. Nan Pwovèb 3, le vèsè 5 a 6, pawòl Bondye di nou ke mete tout konfyans ou nan Senyè a. Pa gade sou sa ou konnen. Rekonèt li nan tout chemen ou yo, epi li menm l ap fè w mache dwat. Fè Bondye konfyans nan dezè a. Aprann mete lafwa ou nan Bondye. Aprann kwè nan Bondye tout bon. Pa kite ti van sa k ap soufle a fè w bliye kiyès Bondye ye. Pa kite move tan sa k ap pase a fè w bliye sa Bondye te fè avan yo. Dezè a pa la pou lontan. An dènye lye, m vle di w ke ou dwe gen yon konpòteman ki fò lè w nan dezè a. Pa dekouraje men kontinye avanse. Nan 1 Korentyen 15 le vèsè 58, Konsa, frè m yo, kenbe fèm, pa brannen. Se pou nou toujou pi cho nan travay Senyè a, paske nou konnen travay n ap fè pandan n ap viv ansanm ak Senyè a p ap janm pèdi. Amèn, amèn. Byeneme, espwa ki gen nan dezè a, sèke dezè a, Li pa la pou lontan, li pa destinasyon final la. Ebyen m vle di w, nan minit sa a, Bondye pa pale pi fò nan foul la, men Bondye pale pi klè nan dezè a. Nan dezè a, se moman ideyal. Se pozisyon apwopriye pou tande vwa Bondye, pou tande Bondye k ap ba w direksyon. Se nan dezè a w ap jwenn direksyon ke Bondye ap ba ou pou pwochen etap la. Pasyante, pa dekouraje, pa kite sa. Nan Sòm 66, le vèsè 12, salmis la di, Ou kite nenpòt moun ap pase nou lòd. Nou pase nan dife, nou pase nan gwo dlo, men ou wete nou nan tout move pa, ou delivre nou. Wi, byeneme, menm lè ke nou wè bagay yo pa fè sans, n ap imilye, moun ap fè nou pase mizè, moun ap ban nou tout kalite imilyasyon, tout nenpòt moun ap pase nou lòd. Ou twouve w nan yon enpas ki pa fè sans ditou, men lese m di w sa, Bondye ap mete w deyò. Se garanti Bondye ap mete w deyò. Frè m avèk sè m, dezè a gen limit. Dezè a pa destinasyon final la. M vle di w nan moman sa a kote ke m pral kite w. Si w nan yon dezè jodi a, ou twouve w nan yon enpas difisil, ou pa wè devan, ou pa wè dèyè, ou pa konprann. Nan moman sa gen moun ki ak dlo nan zye, gen moun k ap rele, k ap kriye k pa gen pèsòn. Gen moun ki te vann tout sa yo te genyen pou ke yo te kapab mete pye yo nan tè isit. Men bagay yo vin chanje, bagay yo difisil. Anpil moun manje pa gou nan bouch yo. Yo pa ka, yo pa ta renmen retounen lakay. Men m vle di w ke Bondye wè w nan dezè a. Gen yon rezon ki fè w la. Wi, sa fè pati dezè w la. Wi, fòk ou t antre konsa menm pou kapab wè sa ke Bondye pral ba ou pi devan an. Pran kouraj, pa dekouraje, pa pèdi espwa. Fè Bondye konfyans. Mete konfyans ou nan Senyè a. Se moman pou ogmante lafwa ou, se pa moman pou febli. Se moman pou fè Bondye konfyans. Se moman pou lage w tout bon nan men Bondye. Se moman pou kite Bondye dirije w. Se moman pou depann ou de Bondye. Se pa moman pou febli. Se pa moman pou kite sa. Se pa moman pou abandone. Leve zye w, fè Bondye konfyans. Fèmen zye w avè m. Senyè, mèsi pou pawòl ou. Mèsi paske w se liberatè nou, w se sovè nou. Menm si chemen an difisil, menm lè nou pa konprann sitiyasyon nou an, men nou chwazi fè w konfyans. Travay sou nou nan dezè a. Ede nou pou nou kapab gen imilite nan dezè a. Fòme karaktè nou nan dezè a. Pou lè nou sòti pè, nou sòti pi fò, pi djanm. E pou nou kapab pi pwòch ou, pi prepare pou kote w prale avèk nou an, pou lòt nivo a. Nou priye w nan non Jezi Kris de Nazarèt. Amen. Byeneme, ke gras Bondye avèk ou. Nou envite w, nou ba w randevou pou yon lòt videyo. E nou swete ke ou kapab Rete kache anba men Senyè a. Fè Bondye konfyans. Dezè a pa destinasyon final la. Dezè a gen limit. Ke gras Bondye kouvri w. Ke Bondye kapab ede w konprann sans dezè sa a ke w twouve w ladan l lan. Pataje videyo a a yon lòt ki gen bezwen l. Pa bliye kite yon kòmantè. Bye.